w bezwen èd, tankou nan chèche, tankou paske si w pral Sendomeng, kay Sendomeng se 200, 300 dola yo ye pa mwa, TikTok la ap ka ba w l, jan w ap fonksyone a, jan w ap travay la, afè medikal ou, jis chèche yon moun ki serye. Ou wè mwen menm, m masisi, m pa chèche masisi sipòte m, m pa chèche masisi ede m. Paske jan w wè w se yon jèn fi, yon jèn fi parèy ou ka rayi w paske w bèl, paske w toujou pi fre, paske w gen nèg ki renmen w, yo menm yo pa gen nèg ki renmen yo, konsa masisi rayi masisi parèy yo k ap fè efò, laplipa de yo. Paske se yon èt imen nou ye. Jan w wè l nan kominote fi a fi an, li nan kominote gason a gason tou. W ap wè fi toujou di w, mwen menm e gason k zanmi m, e masisi k zanmi m, se menm jan an tou. Masisi a ap di mwen menm se fi k zanmi m. Ou konprann? Se menm jan an. So chèche yon fi ki ka ede w oubyen si w jwenn yon moun, paske bon petèt ou ka pa gen moun lòt bò, si w gen yon moun lòt bò tou ou fè konfyans ki pou ede w, epi tou ou antre Sendomeng ilegal, w ap fè metika ou ret anndan w manje w bwè, ou konprann? Bat pou rete bò ki pre yon makèt, paske Sendomeng se yon vi ret anndan kay li ye, paske depi w pap travay se anndan kay ou rete. Si w se yon moun ki renmen pwogram, ou pede al nan pwogram fè dominiken pran w, depòte w, sa se bagay ki regade w. Mwen m gen kouzin mwen yo la, se anndan kay yo rete, yo soti sèlman lè yo pral fè makèt. That's it. Yo gen entènèt, yo enjoy yo, dayè ou menm ou gentan nan rezo sosyo an, sa vle di ou ka bizi tèt ou nan pede fè live. Ok, bizi tèt ou nan pede fè live. That's it. Ou pa vrèman gen de seri de bagay nan konsa si w vle èd ou ka reekri m. Ou ka reekri m epi tou m ka chèche, m gen kouzin mwen yo k lòt bò a m ka fè ede w nan chèche kay. Ou vini, w ap fè metika ou 300 dola. Paske TikTok la la depi w byen konsantre w bizango, w ap fè kòb. W ap fè kòb, w ap fè ti 300 dola w chak mwa pou achte, pou peye ti kay ou, w ap fè yon 200 dola w fè ti makèt ou pou toujou manje w bwè, w ret anndan w fè ti bagay ou. Paske jan Ayiti ye la, m pa menm kwè lekòl ouvri menm. Sa vle di ou pa menm bezwen di, woy, m pral pèdi yon ane lekòl Ayiti, lekòl pa ouvri. Ok? So mwen m te wè l pa t ap bon pou ou. Kenbe liy ou ye a. Ok, kenbe liy ou ye a. Ou pa bezwen, mwen wè yon live kote ke m wè ou prezante yon kouzen w e kouzen an te vin pale. M pa wè l yon bèl ide. Ok, m pa wè l se yon bèl ide, ou pa byen fè kouzen an vini. Koz ou gentan act, sa w ap fè ou konn fè l, ou konn kijan pou fè l, e menm jan avè m, sa m ap fè a menm kon moun al imite m, li p ap ka fè l menm jan avè m. Ou konprann, lè w ap kopye yon bagay menm jan lè w pral chante yon chante Rutshelle, ou p ap ka sonnen menm jan a Rutshelle. Lè w pral chante tankou Bedjine, ou p ap ka sonnen menm jan a Bedjine. You know? Sa vle di, rete jan w ye an. Ok, rete jan w ye an, epi tou, epi tou kontinye fè sa w ap fè a. Kontinye fè sa w ap fè an. So, se sèl sa m ka di nan dosye sa, pa gen anyen mwen ka di. Ok, Uncle Kendji ka vini, li di yon lòt fason, sa li menm jan, nou chak gen pa nou. Si w bezwen èd, tankou nan chèche, tankou.